Mesdames et messieurs, bonsoir. Ankò yon fwa, se yon plezi pou nou kapab rejwenn nou sou platfòm Ekadosh Podcast, yon podcast kretyèn ki fèt nan lide pou kapab ede nou avanse, grandi dan lafwa e ede jenès lan a grandi, non sèlman dan lafwa, men e dan lavi kourant, dan lavi sosyal. E ou konnen moun k ap pale avè w lan se frè Edison, e nou gen ansanm avèk nou Bedji, ki la ansanm avèk nou prèske chak dimanch, an chè e an os, donk ki toujou pataje an dè zide ansanm avèk nou. Donk deja, ou menm ki branche nou, ke Bondye beni w, ke Bondye fè w jwenn yon pawòl. E jodi an, jan nou te anonse l lan, nou pral pale de sijè sa ki se, quelle est la responsabilité de la jeunesse chrétienne dans une société. Donk, nou panse ke w ap aprann anpil bagay. Nou konnen ke antanke kretyen, nou gen wòl pa nou. Premyèman, nous sommes des ambassadeurs pou syèl, e konsa tou nou se des moun, des agents de changement, des agents ki la pou pote des transformations. Antanke lidè, nou la pou fè des transformations nan vi tout moun ki nan antouraj nou. Donk, jan nou te anonse l lan, nou pral pale de sijè sa. E men Bedjine ansanm avèk nou, nou ta renmen fè plas ansanm avèk li pou l salye nou, e konsa nou kapab move from there. Kòmanse la. M ap salye chak grenn moun ki anba live lan la, ki ap kontinye sipòte nou. E m ap di yon gran mèsi a chak grenn moun ki toujou prezan e a nouvo moun tou ki prezan. Chak grenn sipòte ke nou jwenn, di mèsi pou sa e m ap salye nou chak ki la. M kontan avèk nou e m ap make sure ke mwen fè le meilleur de mwen menm pou m arive di vrèman sa m panse avèk tout verite ki sòti vrèman nan mwen menm, daprè mwen menm avan tou choz. Bon, ankò yon fwa, mwen kontan avèk nou la e m swete ke nou chak pral pase yon bon ti moman ansanm. C'est un réel plaisir. Mèsi. Donk, quelle est la responsabilité de la jeunesse chrétienne dans une société? Avan, mwen te prepare yon vèsè biblik ki se 1 Timote chapit 4 vèsè 12 ki di, Que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, sè Bedji, en Bedjine, en charité, en foi et en pureté. Donk, mwen te pran le soin pou m te eseye konprann lide vèsè a, e ke apot Pòl, nan Nouvo Testaman, nan Epit o Timote, li t ap di, yo di ke se yon ekspresyon, ekspresyon sois un modèle pour les fidèles lan, se yon ekspresyon ki la pou te kapab di ansanm avèk Timote kòman li dwe konpòte l nan mitan kretyen yo. Pa bliye apot Pòl se pè de la fwa avèk e Timote. Donk li te kite Timote responsab yon legliz, men piske Timote se te yon jèn, e li menm li te yon papa nan lafwa, li t ap di Timote, men kòman li dwe konpòte l nan mitan pèp lan. E se te yon egzòtasyon. Yo di ke lòske li di pou l se yon modèl an pawòl, apot Pòl te vle di Timote dwe kontwole jan l ap pale. Li pa dwe pale nenpòt kòman. Nou konnen ke gen moun, li pa gen pwoblèm pou l blese moun. Li pa gen pwoblèm pou l pale nenpòt kòman. Donk, lòske w se yon kretyen, ou dwe pale avèk rezèv, ou dwe mezire sa w ap di. E li di, yo di tou, lòske l di an konduit, sa vle di an konpòteman, jan l ap mache, jan l ap pale, aksyon l yo, tout sa yo, yo dwe glorifye Bondye. Antanke jèn, fò w kontwole pawòl ou, fò w kontwole konduit ou, mach ou nan sosyete an. Sa enpòtan, pa sèlman legliz, paske sijè nou an aprèmidi an, li pa baze espesifikman sou legliz, men premyèman nan sosyete an, a legliz ou, e answit nan sosyete an, fòk ou kapab kontwole mach ou. E an amou, fò w renmen, fò w pa rayi moun, swa pou sa yo posede, swa paske yo gon bèl machin ou poko genyen l, donk fò w renmen moun. Donk kit moun nan ap avanse, ou menm ou poko nan pozisyon an, fò w renmen. Donk nou konnen youn nan, m kapab di, rekòmandasyon ke Labib fè nou, se pou nou renmen. Renmen menm jan Bondye te renmen nou. Renmen youn lòt. E apre l di se pou l se yon modèl nan fwa. Fò l se yon egzanp. Sa vle di menm si tout moun nan antouraj li ta fèb, li menm li sipoze rete fèm, rete kwè ke Bondye p ap janm abandone l. E aprè, e an tou dènye lye, nou gen an pureté. Sa vle di an vi l dwe yon vi ki pwòp, yon vi ki se yon modèl, ok, lè moun ap gade nan li pou yo wè ke li pote la gloire de Dieu. Donk se lide vèsè sa, donk m panse si toutfwa w gen yon bagay ou kapab ajoute l. E kisa w panse de vèsè sa Bedjine? Ou ka repete vèsè a mwen vle. Li di, 1 Timothée chapitre 4 verset 12, que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en charité, en foi et en pureté. Se yon vèsè w konn tande, hein? Wi. E gen anpil lòt vèsè ki prèske an rapò avèk yo. Bon, kisa ke mwen panse vrèman atravè vèsè sa, kote l di ke personne ne méprise sa jeunesse. Anfèt, pandan ke w ap li l la, sa ki on ti jan pi touche m, se ke l di que personne ne méprise sa jeunesse. Like, kisa ke m panse? M panse ke avan, nan lavi an swa, gen yon etap. Avan pou arive nan whatever nivo ke w te vle, ke w vle a, gen yon baz, gen yon kòmansman. Avan w vin sou tè, ou pase nan vant manman w, ou fèt, ou bebe, ou rale, ou aprann mache, jiskaske w rive nan yon etap kote ou vin adolesan. E se yon etap ki ase frajil. Lè w rive nan etap adolesan, de adolescence à la jeunesse, se etap ki pi frajil. E la ki pral vrèman detèmine, sa ki pral detèmine kòman adilt ou pral ye, kòman vyeyès ou pral ye. Donk, pa meprize l la, se yon avètisman ki ase klè, ki pa ni pase ni pa parabòl, ni anyen. Jòs di w klèman, si w pran jenès ou a la lejè, sou kesyon ke, like, mwen jèn, m ka fè si, mwen jèn, j'ai le temps, ou pral peye konsekans lan pi devan. Sa w meprize jodi an, li pral fè w poze tèt ou kesyon pi devan, why m te meprize l, why m te fè sa, paske kounye a m ap peye l. A 45 ans, a 55 ans, ou p ap gen menm rigè 25. Ou p ap gen menm tan tou. Ou p ap gen menm tan. Lè w vin gen fanmi kounye a, e pa etidye ou pral wè. Non. Se ou p ap gen ase pasyans. Non. Epi se tou, se moman kote, se vre ke lè w jèn, lè w a leta anfans, paran w ba w de, paran w vin mete de bagay lakay ou, de fòmasyon. Li enkilpe w sajès, obeyisans, whatever fason ke paran itilize a, dèfwa paran bat ou, dèfwa yo pini w, men omwen yo vle, yo make sure ke pou mache nan yon chemen pou pi devan, pou pa al fè de chwa, al fè de aksyon, kote an swa la sosyete an swa pral vin jije w, pral jije w nan yon fason ke yo pa fè travay yo. Donk depi a bas âge, yo kòmanse ap ba w de fòmasyon sou la sajès, lobeyisans. Y ap aprann ou le bien et le mal nan yon sans. Men sa k bon, men sa k pa bon, pa fè si, pa fè sela ba, pa gen rankin, aprann renmen pwochen w. Pa anvye sa moun posede. E se pa senpleman, e pa senpleman fanmi kretyèn ki fè sa. Kòm sijè a pa legliz kretyèn an swa, men li se lajenès kretyèn. Men si n ap pale de jenès kretyèn, fòk nou pale de yon fanmi kretyèn tou, paske edikasyon jenès kretyèn nan, se yon fanmi kretyèn ki pou ba li l. Li pa yon fòt, gen tout ka, gen esepsyon yo, paske gen anpil jèn ki arive a la rekonpans, ki arive konvèti tèt yo san ke paran yo pa kretyen pou otan. Avèk fòmasyon Bondye rele yo nan yon peryòd. Donk, ya, dans une période, konvèsyon se yon apèl de Dieu. Se yon apèl de Dieu ki vrèman pèsonèl. Donk, sa ka rive tou gen de jèn tou ke paran yo kretyen epi arive nan yon sèten moman yo fè chwa, yo fè yon lòt chwa. Se yon bagay ki ase, ki ase klè. Ki ase kouran. Ki ase kouran. Epi, sitou anpil moun toujou di, m pa dakò sa. Alò, e pa m pa dakò l non. Li weird, like bizarre. Yo souvan di, pitit pastè pa janm kretyen. Yo di l, but li pa fòseman sa tout tan, tout ka gen eksepsyon yo. Men yo sa fè, sa, mwen te kwè konn sa fè ke yo renmen di sa, se paske yo gen tandans di lò pitit pastè, tèlman lò pitit pastè a tout je arive sou, tout je brake sou, ou vin kòmsi ta sipoze, M pa di sa w ye non, men ou ta sipoze yon modèl pou jèn ki nan legliz ou, paske w ap wè gen tandans, gen jèn ki rebèl, w ap wè gen de jèn ki ase obeyisan, w ap wè gen menm ki pi rebèl, w ap wè gen tandans ke ou menm ki pastè oubyen ki madan pastè, gen yon fason ke ou pral reprimande yon jèn ki nan legliz ou bagay sa yo, l ap gen tandans konpare a edikasyon ke w bay pitit pa w la. Gen jèn ki ase rebèl e ki p ap vrèman kache mo yo, y ap di w, ah bon, w ap gade m pou tèl bagay, tèl bagay, e pitit ou ki fè tèl, tèl bagay. Paske ou vin, egzanp. Vwala. Se pa fòseman ke yo menm yo pa, yo se imen tou, yo ka fè tout erè. E pa paske papa m se pastè oubyen manman m se pastè ke m just pafè, paran m just fè yon sen. No, yo ka fè erè pa yo tou. Y ap aprann pou kont yo tou. Pa bliye ke le salut est personnel. Paran yo mete yo sou yon chemen, sèt, chemen ke paran yo ap swiv lan, yo mete l sou, yo mete l ladan, men sali yo pral konplètman pèsonèl avèk Bondye. Non, men nan sans yo konn di l lan, Bedjine, se yo di majorite. Èske daprè estatistik ou konnen, donk, m pa konnen si w te fè l nan sans swa majorite pastè ayisyen oubyen dans le monde, oubyen estatistik nan je pa w, sa w konnen yo, èske w wè vrèman vre majorite pitit pastè oubyen dyak yo, M p ap di sèlman pitit pastè, paske ou konn sa fè yo presize pastè e dyak, paske se yo menm ke zye, vwala, tout lòt yo fè l, se pa fòseman pitit pastè, pitit premye, predikatè, gwo pitit evanjelik, no! Ou konn sa fè yo wè yo, paske yo menm se yo menm ki devan, paran yo gon tit ki fè ke pèp la gon je sou yo, e sa fè yo wè lòt yo fè l tou. Donk ou vle di m an jeneral, donk depi se pitit swa dam misyonè, nenpòt kretyen an, yo ta sipoze yon modèl pou youn lòt. Vwala, pa yon kesyon ke ou sipoze modèl paske manman w se dam misyonè, papa w, no. Nou tout nèt ap fè efò. Nou sipoze modèl pou youn lòt, pa yon kesyon. Ou wè m paske se mwen menm ki devan, paske paran m ap okipe yon plas ki vizib. Yo wè l, piske li konn preche souvan, yo konn pitit dam sa konn preche. Manman l konn, papa l konn preche, yo konn pitit li. Sa e pastè, y ap konn pitit pastè. Dyak la, y ap konnen l. Paske mwen menm ki devan. Lòt yo p ap wè l, lòt yo ka ap fè menm erè avèk mwen. Men mwen menm, lefè ke m devan, m vin, m vizib, pa m nan vizib. E kòmsi erè pa m nan nan yon boutèy, yon boutèy transparan, pa yo nan yon boutèy nwa. Yeah, lè w devan ou plis sible. Vwala. Pou nou inisye sijè an, Sè Bedjine te pran le swen pou m te chèche yon sitasyon. Mwen gen yon sitasyon ki di, La jeunesse regarde fixement l'avenir avec son œil d'aigle. Y trace un large plan, y jette une pierre fondamentale. Et tout ce que peut faire notre existence entière, c'est d'approcher de ce premier dessin. Do you want me to take it back? Ou vle m li l ankò? Yes, again. All right, guys. I'm gonna read it back. La jeunesse regarde fixement l'avenir avec son œil d'aigle, y trace un large plan, y jette une pierre fondamentale, et tout ce que peut faire notre existence entière, c'est d'approcher de ce premier dessin. Donk, ladan, ou, e lè w t ap pale talè an, ou te di yon bagay, ladan m rejwenn li. Gen bagay pou fè se depi nan jenès ou pou fè l, pi devan, ou p ap gen tan pou li. Ou p ap gen menm opòtinite a. Opòtinite a. This is a strong word. Mo sa fò. E panse sa, lè m tonbe sou li, mwen, m ba l anpil enpòtans. Sitou regard d'aigle. Ou pa vin pran franse a nan men m la, non. Li di, la jeunesse regarde fixement l'avenir. Li tou fè w wè lè w jèn, ou gon vizyon. E ou wè tout bagay easy. Oh Lord, ban m met kamera sou Medjy. Kòman? Ou wè tout bagay fasil. Mwen jèn, m ka fè tout. M pale an konesans de mwen menm, ou ka fè tout bagay, ou ka vòlè tout bagay. E pa vre. Oh, Jesus. Non, ou di ou ka fè tout, m kòmanse a sa, ou ka enjenyè, ou ka achitek. Yeah, tout est possible. Ou konprann? Ou ka avyatè, on pilòt, ou konprann? Des choses, ou ka menm arive kreye menm yon bagay menm. Sa vle di ou ka kreye yon metye ki poko menm egziste tèlman ke ou twouve ke tout est possible. Ou ap antisipe la, men ou mèt pale, legliz pale, kreye yon metye ki poko egziste, n ap rive la. Yeah, gen anpil bagay. Men kanmenm, avan tou, tout choz, avan pa t. O debi pa t gen teknoloji. On moun ki kreye l. Pa t gen anpoul, on moun ki kreye l. E w ap wè tout moun ki moun, lè y ap pale de Thomas Edison, ou menm. Yeah, mwen renmen lè y ap pale, guys, mwen renmen lè y ap pale de mwen konsa. Lè y ap pale de ou konsa. Yo pa, li fè anpil, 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 anpil eksperyans avan ke l arive kreye l. E l kòmanse jèn, li pa t ap gentan, si te kòmanse vrèman nan granmoun li. Tout echèk sa ke l te fè a, paske pandan granmoun nan ta pral gen lòt responsabilite. Ta pral gen pitit, bagay, li pa gentan pou ap fè echèk, echèk, echèk. Aprè yon de twa echèk, m gentan pase a autre chose paske m pa ka depanse kòb, m gen lòt responsabilite la. Lè w gen pitit, ou vin gen timoun, li pa priyorite ankò. Rèv ou pa priyorite ankò. Yeah, e timoun nan. Le tan tan pase pou timoun nan. Kounye a w ap bat pou fè rèv pa l reyalize. Donk si l pa t kòmanse, wè, sa k te ba l tout foug sa, aprè tout echèk ke l pran, li pran anpil, m pa sonje nonb lan non. E sa fè ke m pa repete l. Men l te pran nonb. Guys, li anpil. Li anpil, li anpil. M pa sonje nonb lan, men li anpil. Aprè tout kantite echèk sa, si w ap konpare yon jèn avèk yon moun ki adilt, maybe ki gentan gen responsabilite fwaye, li pa t ap gen menm pèseverans lan, li pa t ap genyen l ditou. Yeah. Donk, pou m kontinye, pou m fini, mwen pran sitasyon an nan men mwen, pou mwen li, sa vle di. Yeah, donk, li montre ke jèn nan kòmsi l gen posibilite pou l wè laveni, pou l wè lwen. Yo di w li trase yon plan. Donk, an dotre tèm, yon jèn ki pa gen yon plan pou aveni, ki pa panse a lavni, ki wè jodi an sèlman oubyen demen sèlman, li gon pwoblèm. Yeah. Paske lè w jèn, yeah, lè w jèn fòk ou kapab travay pou demen. E gon mo m ta renmen w analize, se non yon bèt, li di avec son œil d'aigle. Yeah, ou konnen èg, èg se yon animal like ki wè lwen e ki e ou konnen li se yon predatè. Fòk li ka fòk li anlè, fòk li ka wè pwa. Sa vle di li gentan gen kontwòl pwa a pandan ke li a dè kilomèt. Menm si ou wè ou pa ou menm ou pa wè l. Yeah, men li menm li wè l, li menm li gentan wè w. E pandan li gentan wè w la, fòk li wè l. Kounye a pou l ka fè, pou l ka konn ki estrateji ke l pral pran pou l ka rive pran pwa l la. Nan sans sa, nou ka pran l nan yon sans konplètman, m p ap di pejoratif non, nan sans figire. Si nou pran l nan sans figire, lè n ap di èg la, li gentan wè pwa l lan a dè kilomèt, la nou ka pran l nan sans vizyon, atravè sitasyon lan, la jenès. Sa vle di, li gentan, li wè kòmsi li pa, nou menm, si n ap pran l nan sans figire pou nou, e pa kòmsi nou wè pwa nou an nou menm, nou menm ki jèn nan, nou pa wè l devan nou non. Men nan imajinasyon pa nou, nou gentan imajine nou rezilta. Nou poko konn kòman nou pral fè l, nou poko konn kijan, nou poko konn konbyen tan l ap pran, men nou just gentan wè rezilta. Waw, la jeunesse c'est synonyme de patience. La jeunesse c'est synonyme de patience. E rezon ke ou pral itil, lè w wè moun nan, li kenbe sa a kè pou li, sa gon anpil siyifikasyon pou li. L ap pran echèk, l ap itilize diferant mwayen, diferant wout l ap pran, men li tèlman vle, li tèlman gentan wè kòman rezilta a bèl, li just poko konn ki chemen, konn kòman, konn kijan, l ap try, eseye, eseye, eseye. Se nan sans sa ke mwen on ti jan konprann sitasyon la, mesye Edison. Yeah, men mwen pran l nan menm la. Genlè ou te vin ak sitasyon sa. Non, m pa pran l. Yeah, like, e yo li kontinye pou l di, y jette une pierre fondamentale. Donk, kòman m konprann sa? Lè l ap pale de pierre fondamentale, se yon pyè de baz, se kòmsi m kapab di se fondman rèv lan. Li gen vizyon an, li fè yon inisyasyon. Li kòmanse. Donk, lè w gen rèv, lè w gen vizyon, fin trase plan, fò w kòmanse. Ou pa ka just gen vizyon epi w chita, w ap revase. Oh, m ta si, oh, m ta woule yon Bugatti, m ta fè si, m ta gen machin nan. Epi, kisa w fè? Kisa w fè? Ki kote ou pran yon echèk deja? E sa t fè, ya, e sa t fè, pandan w ap di sa, li enpòtan pou w vrèman pragmatik. M pa konnen si w konsa, men m se yon nèg ki vrèman pragmatik. M plis pratik, m plis kòmsi tout sa m tande, tout sa m renmen, sa k fè m pa fè sa m pa renmen. m pa etidye sa m pa renmen. Paske, sitou n ap avanse nan laj tou, ou konprann? Donk, sa m ap etidye an, fò l pèmèt mwen avanse vè rèv mwen. Fòk ou gon pasyon pou li. Ya, fò m gon pasyon pou li. E m pa pral chèche devlope pasyon pou yon bagay ki pa kab ede m nan vi kourant mwen oubyen ki kapab ede m avanse vè rèv mwen. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske, lè w pa pragmatik, ou chita la w ap di m gon vizyon, m gon rèv, m gon pwojè, ou gon bèl rèv. Pandan m ap di sa, m sonje lòske m te pi jèn oubyen pi piti, lòske, alò, m rete Petyonvil, m pa konn si w konn Petyonvil. M abite Petyonvil. Oh, yeah, I remember. Se moun Petyonvil, oh. Yeah, moun Petyonvil. Donk, nou te konn, ou bon ka ladan, sitou pou fi yo. Kisa medam yo te konn toujou di tout moun, rèv yo se pou yo konstwi yon kay Tomasen oubyen Pèleren. Et dans les hauteurs. Dans les hauteurs, paske ou konnen zòn sa e boujwa k abite la. Epi yo di w pou nou gen yon bèl kay, pou nou gen pisin ladan. Tout timoun gen rèv sa. Ou sonje bagay sa? Kay pisin. E tèlman kòmsi li te parèt kòmsi yon bagay kòmsi tèlman pa genyen l souvan, pa gen twòp moun ki genyen l, li vin parèt yon rèv. Pou pase nonb de moun ki genyen l lan li tèlman minim, ou wè fason ke y ap viv, e anlè, e dans les hauteurs. Donk se sa, donk, kòmsi yo te konn toujou, men kote m pral avè w lan, wi, jèn sa yo, jèn fi sa yo, yo toujou di m gen bèl rèv sa. Ou konn sa k bèl la? Non, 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 ou te di jèn fi, ou te genyen l tou. Non, non, nou. Waw, jèn fi sa yo. Nan fason gason yo te genyen l lan diferan pa rapò avèk jan medam yo te genyen. E gason yo k pral bati kay la ou ye. Ou konprann mwen, wè gentan rejwenn mwen. Ebyen. Lè, e konsa tou, depi w wè mesye a ap apwoche, ou tande jan de pawòl sa, se swa yo aranje yo, yo gonfle venn yo, oubyen yo fè bak. Paske lè w tande fi an di w li ta renmen rete nan zòn Pèleren, Tomasen, pou kay li gen pisin, kiyès ki, li menm k ap di w sa, e sèl bèl li bèl. Se sèl konprann, pase bèl, fè bèl ti mekòp li, ou konprann? Se vre, al lekòl, m p ap di non, ou konprann, al nan inivèsite, men ou konn po kase a, kiyès ki pral peye l? Oh, yeah. Yeah. Yeah, don't tell me no. Don't tell me no. Donk, se te rèv lan sa. Donk, men, kòmsi anpil ladan yo, m p ap di e pa tout. Non, m pa ka neglije ke genyen ki se de rude travayè. Yo travay di, ou konprann, yo vrèman pragmatik, yo òf anpil, yo antreprenè tou, yo kreye, yo vann, tou sa, pou yo te kapab akonpli rèv yo. Se jis pou m te di w kòman, pou m eksplike w kòman li enpòtan antanke jèn pou pragmatik. M sonje lòske m te vin fini lekòl, youn nan rezon t fè m t al aprann administrasyon se paske m te nan domèn administrasyon deja. Donk ou gen lekòl, ou konprann, w ap jere timoun. Se vre, se swa m te yon administratè oubyen m te yon, kòman dirèj, edikatè. Edikatè. Ou konprann? Donk paske m gentan direktè, paske m gen lekòl lan, ou konprann? Donk m te chwazi administrasyon paske li bay jan de metye sa yo plis rantab. Bay lajan tout jounen se kalkil lajan, ou pi pwòch lajan tou. Voilà. Men e vre sa, ou te pi pwòch lajan e sa. E metye k mete w pi pwòch lajan. Ou menm, ou al panse kisa k te rèv ou, e pa t administratè la, non? Se lajan. E li, metye ki mete w pi pwòch lajan. Donk, non, men pa gen anyen mal nan sa, depi m pa pran l mal. Non, oh, li pa mal non, ou byen pran l. Donk se sa, donk il faut être pragmatique, ou konprann, fòk tout sa w fè fò pratik. Epi pou n fini, l di tout ce que peut faire notre existence entière, sa vle di tout lavi nou, c'est d'approcher de ce premier dessein. Tout sa n ap fè pandan n ap viv oubyen n ap grandi, n ap evolye, donk se pou nou fè l nan lide pou nou apwoche pi prè rèv sa nou te, sa w te wè an lè w te jèn. Donk se sitasyon sa m te pote yon fason pou nou kapab vrèman rantre nan devlopman sijè an. M ap repran sitasyon an nan lide si yon moun ap tande yo kapab ekri l. Li se La jeunesse regarde fixement l'avenir avec son œil d'aigle, y trace un large plan, y jette une pierre fondamentale. Et tout ce que peut faire notre existence entière, c'est d'approcher de ce premier dessein. Donk, N ap rantre nan sijè an la, an granmoun. M gon kesyon pou ou, paske la, on son kesyon kòmsi ki gen de moun, mwen menm, ok, mwen menm pèsonèlman, son kesyon ke, ki yon ti jan konfiz mwen dèfwa, ki trè senp tou, men ke se yon diferans ke mwen yo arive mete ant jenès, jenès kòmsi, yon jenès kòmsi ki pa kretyèn, yon jenès nòmal. Yon jenès mondèn. Ya. Sa vle di, li, jan de jenès sa yo, m ka di, yo pa kòmsi, yo al legliz. Legliz, tout moun ka al legliz. Men yo plis rete nan lòt aktivite, bagay sa yo. Avèk yon jenès menm ki nou mete l nan kategori jenès kretyèn nan. Ki diferans, why sa fè, why poukisa jenès mondèn nan, jan di la, avèk jenès kretyèn, yo toujou mete yon eka, yon eka kòmsi ant yo, like, e kòmsi yo tou de, yo, youn jenès oubyen lòt la pa jenès, m pa konprann. Se yon bagay ki on ti jan, youn pi, lòt la. Ya, se yon bagay ki on ti jan, ki te on ti jan entrige m anpil. Like, m ka konprann ke chak moun, chak jèn ka chwazi fè chwa yo, fè wout yo. E gen tou, yo pa leve nan vi kretyèn. E gen tou, se avèk le tan, selon rankont yo, yo pral arive tande pale de kisa ki yon vi kretyèn, de kisa ki sèvi Bondye. Avèk ou menm ki leve nan yon fanmi kretyèn, ki dèfwa tou konn kite l pou ale. Like, esplike m byen, ki diferans, sa ki kòmsi ki anpeche yo te ka just mete yo tout nèt nan menm kategori. Nou se just kretyèn. M di kretyèn, nou se just jenès, I'm Yeah, sorry. Jenès, yeah. Jèn, an jeneral. An jeneral. Why nou oblije fè yon diferans, mwen menm, mwen menm, m pa jèn kretyen. Non, m pa wè diferans lan. Nou ka pa gen menm aktivite, nou pa gen menm sant denterè. Men ki diferans? Bon, premyèman, m panse m ka di, nou ka fè, bon, nou ka pale de jenès kretyèn oubyen jenès mondèn, se paske li evidan. W ap dakò ke gen de moun ki pa chwazi Jezikri, oubyen ki pa kwè ke Jezi Kris se Mesi an, se Sovè an, c'est l'envoyé de Dieu, le sauveur du monde. Mwen menm ansanm avèk ou, nou kwè nan sa. Donk nou dakò adone nou avèk prensip biblik yo, avèk sa Jezi Kris mande e pou n fè, avèk sa n pa dwe fè. Donk nou kwè ladan, e chak dimanch oubyen chak lè n kapab lan, nou ale legliz, nou priye, nou li Labib. Dimanch, li ka nenpòt jou nan semèn. Ya, e sa fè m di nenpòt lè n kapab lan. E oubyen lè w lakay ou, ou fè devosyon, ou chante, ou priye, ou konprann, ou bay Bondye glwa, tou sa. Sa e selon, sa e kwayans mwen ki vin fè m fè sa. Se sa, paske ou se kretyen, pa bliye le mot chrétien provient du Christ. Ou konprann? Li soti nan mo Kris. Ok, kretyen vle di moun k ap swiv Kris. Ou konprann? Donk, nou menm nou, piske nou se jèn, nou dakò swiv Kris, donk nou kapab pote presizyon sa oubyen anfaz sa, yo kategorize nou kòm jenès kretyen. Ann di nou se de jèn. Ou wè sa m vle di w lan, men kanmenm, piske nou chwazi swiv Kris, lè yon moun ap gade nou, l ka di, a, jèn kretyen sa. Ou wè sa m di w lan? Gen mizik nou p ap tande. M dakò. Men gon yon apa ke m pa konn si se yo met, se mete yo mete nou, si se nou k mete tèt nou. Gen yon apa, gen yon klan ke like nou, ki vin genyen, ki vin twouve ki pa vrèman de miz. M pa, paske gen de choz ki an rapò avèk sosyete a, paske nou, menm si n se jenès kretyèn, nou fè pati de sosyete a. N ap rive la, wi. N ap rive la. Ou mèt fin pale, non, ou mèt fin pale, men n ap rive la, nou pral wè. Non, bèl kesyon, se yon trè bèl kesyon. On klan ki pa vrèman de miz nan swa. Se yon trè bèl kesyon, e pa yon klan non, sè Bedjine, e pa yon klan, tande. Alò, m te pran pati rezo t fè yo pale de jenès kretyèn. Ya, m konprann sa, m konprann diferans lan. Jenès mondèn nan se kontrè de tout sa n sot di la. Alò, byen ke genyen ki respekte Bondye, ki kwè nan Jezikri, men ki jis pa adone avèk prensip yo paske yo twò di. Kòman fè mezanmi m jèn la, fò m tann marye. Gen di, a, m pa ka tann. Ou wè sa m di w lan, genyen ki pa dakò sa. E genyen tou, ale legliz chak dimanch nan yo pa antre ladan. Men genyen jis ki respekte l. Men genyen tou ki totalman di m konnen de moun konsa ki di ke Jezi Kris an pa Dye, alòske mwen menm ansanm avèk nou, nou kwè l kòm Dye. Donk jèn sa yo, klèman, se son de jèn. E sa ki vin, m kwè nan Bib lan di, faute de connaissance lan vin, ki vin kraze anpil. Jezi, lè moun k ap di ke Jezi Kris pa Dye a, e paske yo konnen ke Labib resite le Bondye, e Jezi te menm priye Bondye, men yo bliye ke se yon mistè. Mistè pa la pou konprann an swa. E Jezi Kris se yon revelasyon, paske m kwè nan Nouvo Testaman, e apôtre Paul m sonje, ki t ap di, Jezi Kris se mistè kache de Dye ki revele avèk nou menm. Nou menm ankò. A vle di nou pa ka wè la face de Dieu. Pèsonn. Nou pa ka konprann Dye, swiv Pa ka fè la. Men Bib lan di sa wi, personne ne peut venir à moi, Jésus Christ di sa, si mon Père ne l'a pas attiré. Ou pa ka kwè nan Jezi Kris e si Bondye pa, alò lè m ap pale de kwayans lan, pa yon senp kwayans tankou ok m kwè Jezi Kris egziste. Non. M ap pale de swiv Kris lan. E ou pa ka jwenn Pè lan si w pa pase pa Jezi. Se just pou montre ke se yon mistè de twa, men ki reprezante yon sèl. M wè l senp wi, sè Bidji. M wè l trè senp. Ban m poze yon kesyon. Se yon mistè. Ou te poze m yon kesyon, ban m poze yon kesyon. Èske, ok, ou gen konbyen pati nan ou menm? Konbyen pati ki fòme Bedjine nan? W ap poze m kesyon. Ok, bon, bon, ok. Mwen kwè Edison fòme de lespri, de nanm e de kò. E de kò a, ya. Sa e kò, se e anvlòp la w ap gad lan ki se kò a. Mwen konnen m gen lespri, m konnen m genyen nanm. Donk sa se la trikotomi. Byen ke gen moun ki pale de dikotomi puiske lespri avèk nanm nan se de pati ki non materyèl, donk ou pa ka touche, yo tou, ou konprann, yo tou blend li kòmsi w te gen sèlman lespri oubyen w gen sèlman nanm. Men nou kwè ke mwen menm avè w nou gen 3 pati. Ya, m gen lespri, m gen nanm, epi m gen kò m. Men èske sa fè ou menm 3 Bedjine? Non. Li trè senp, e m di w wi. Men ou pa ka jwenn Bedjine san ke ou pa asepte nanm mwen avèk espri m. Non, ou pa ka jwenn nanm mwen san ke ou pa pran m avèk kò m e espri m. Ou pa ka pran espri m tou san ke ou pa pran kò m e nanm mwen. Nou tout fè yon sèl. Exactly. Donk, m pa kwè kòman, alò, si yon moun dakò e lòm genyen kò l, gen lespri l, gen nanm, kòman fè ou ka di kèt, sa, menm pa wè difikilte t genyen pou w di yon Dye an 3 pèsòn nan. M pa wè difikilte. Le Saint-Esprit c'est l'Esprit de Dieu. Jésus la face révélée. Ou ankò ta di lanvlòp, le corps de Dieu. Voilà. Yeah, donk m pa wè rezon la. Donk m pa, pou mwen l fasil. Donk pou m retounen nan kesyon an, nan kad espirityèl oubyen nan kad, bon, ban m di nan kad espirityèl, ou kapab fè li evidan pou fè separasyon de jenès kretyèn, jenès mondèn, ou wè sa m ap di w lan? Nan kad aktivite, nan kad enterè yo. Jiska prezan la, mwen oke. Paske pou w ka arive idantifye yon moun, ou gade fason l, bagay li, ou ka paran ki fè jimèl yo. Yo sanble tankou de gout dlo, men se de moun diferan. W ap wè tanperaman, pèsonalite yo pa menm. W ap arive idantifye yo atravè de karaktè youn ak lòt. La mwen oke avèk yo, men se pa pou otan ke li pa toujou pitit manman. Yo tou de se sè yo ye. Malgre nou se de moun diferan, men nou se sè. Nou se de sè. Kòman w di w ap rive? Kite m kite w fin rive. Yeah, donk se sa. E gon diferans nan kad sa. Men ou te di yon bagay ki enpòtan, ou di ke sa t fè yo pa ka met tèt yo ansanm. Ya, toujou gon, se yon polemik ki pa de miz. Ke mwen menm m pa fè l. Sa se yon kesyon sa bèl. Èske w imajine nan ki pwen kesyon sa bèl? Bon, m met kamera sou ou la. Èske w imajine nan ki pwen kesyon an bèl li gen anndan ladan? Ya, li gen, sa fè m di sa, se ke se pa tout, m pa mete tout jèn nan kategori, toujou gen esepsyon. Men gen anpil, ok, mwen kretyèn se vre, men gon polemik ke m pa bezwen, no. E deja antan ke, le fè ke m kretyèn nan, m pa plase pou m al fè polemik lan deja. Avè imedyatman ke m fè l la, li just bad, li pa bon, m pa sipoze fè l. Paske si m ap di m kretyèn, m son m diferan, m ap bay yon egzanp, m deja konnen m pa dwe nan yon polemik. Why? Ok, nou pa gen menm sant denterè. Se nòmal gen de klan. M ap toujou, noun ap anvi atire lòt. Que le meilleur gagne. M ap ba w pa m, m ap ba w pawòl nan bò pa m, w ap, ou gen lib ase pou bay pawòl pa w tou. Men ou pa ka bloke m si m ap bay, dans le respect mutuel. Ou pa ka bloke m mwen menm si m ap ba, si m ap eseye vle konvenk ou. E menm jan tou ke m pa ka bloke w. Si w ap eseye vle konvenk mwen, se de kan. Men meyè lan k ap Se le meilleur gagne. Donk, sa lè fi an enfliyanse w oubyen ou enfliyanse. Ya, se nou youn ki lòt. Yeah, jan m t ap di an, nan kad, it's very beautiful. The question is so relevant, vrèman enpòtan. Like, nan kad espirityèl, se vre fòk gen diferans sa, paske, e pa bliye, gen yon sainte guerre entre le ciel et la terre, kote e gon fòs tenèb, e yon, ou konprann, yon fòs limyè k ap bat ansanm. Si m se kretyen, m gen fòs limyè la anndan m, ou se yon monden kanmenm, vle ou pa, ou gen fòs fènwa anndan w, paske l ap enfliyanse w. Menm yon kretyen, pafwa, menm jan apot Pòl di, lè l vle fè byen an, se mal lan ki parèt devan l. Ki vin pi fasil, e le mal la pi fasil. Mal lan pi fasil. Sa vle di, m pa bezwen di w, menm lè w kretyen, ou lite pou arive fè yon aksyon ki byen. Ou lite anpil avan pou resi fè yon aksyon. Paske mal la pi easy, pi fasil, san konplikasyon. Ou pa bezwen, gon moun ki te di sa wi, pou fè mal ou pa bezwen goumen pou fè mal. Non, easy, san konplikasyon. Men pou fè yon byen, ou soufri, ou menm pèdi, ou fè pèt, pandan ke se yon byen w ap fè. Enterè w ka kraze, ou ka pèdi anpil bagay. Ou konn wè menm moun w ap fè byen pou lan, menm moun nan ap fè w soufri. Menm lavi w, ou ka menm pèdi vi w. Ou konprann? Sa vle di, wè. Bedjine, ya. Se pa fasil, se yon reyalite ki la, se pa fasil. Se yon lit. Se yon lit. Menm pou mwen menm ki kretyèn. Sou pwen sa, sou le pwen espirityèl, fòk gen diferans lan. Ou ankò, ap toujou gen eka, nou p ap dakò sou tout bagay. Paske gen moun, gen zanmi, e kesyon an vrèman enpòtan, m panse li gen anpil bagay ladan. E, wow, man, kesyon twò enpòtan, man, m ale. Ok, fè kòlè, leve. Fè kòlè, kesyon twò enpòtan. La colère pa bon non, mon frère. On sent kòlè. On kòlè de jwa. M pa konn si gon bagay konsa ki egziste non. Like, pa antanke, moun toujou ap di sa, lè w se kretyen, sa pa evite ke w gen des amis payen. Men ak yon limit. Voilà. Ap toujou gen yon limit. Yeah, ou pa ka izole w. Natirèlman, limit la ap fèt. Yeah. Pou kont. E pa kòmsi yon bagay ke ou pral fè yon efò pou li. Limit la ap fèt paske w ap wè, afòs, afòs, ann pran egzanp, ou gen yon zanmi epi zanmi an, li pa yon li al legliz men li pa kretyen. Donk, li al nan aktivite, li al nan si. E nan sa ke l ale a, li pral envite w. Li pa fè l an mal. Li pral enjoy, li pa fè l mal. L ap, ann al enjoy petèt. Li pa fè l mal. Men ou konnen, ou konnen tou, e ou mèt fin pale, ou mèt fin pale. Ya, piga w panse l mal. Kounye a se la, ou menm menm ki pral chak tan ke l envite w. M p ap ka ale, m p ap ka si, non, ou konnen, a, m p ap ka ale non entèl. Ou konnen tèl kote la, m pa alèz, m pa nan mond mwen, lè m la, m pa retwouve m, m pa ka la. Avèk le tan, li p ap envite w ankò. Men sa pa vle di ke li pa zanmi w, n ap ka toujou pale, men ap gon limit, enterè nou vin pa menm. W ap wè kounya li pral vin plis panche sou moun kòmsi ki. Yeah, ki nan menm linye ansanm. Men tou, genyen tou, genyen tou ki gentan konnen w se kretyen, ki p ap envite w, wi. Sa e, sitou sonje m t ap di talè a, gen moun ki pa kretyen, men ki respekte Bondye, ki kwè nan Jezikri, men akoz de prensip yo, yo jis poko swiv Kris. Donk se nan sans sa m t ap pale. E gen k ap di, sa pa anyen, s on ti sòti, sa pa anyen, sa pa anyen. Sa vle di, lè w kretyen non, ou bloke, lè, oh, sa vle di ou kretyen, ou pa jèn? Nan, pa fè m sa. M chwazi, se mwen menm, m pa santi ke m ap rate jenès mwen si m chwazi sa. Se laj la, e Salomon va di laj. M pa rate jenès mwen. Kòman? Réjouis-toi de ta jeunesse, sache qu'un jour Dieu t'appellera en jugement. Ou jèn vre, gen de bagay, tout est permis, mais tout n'est pas utile. Voilà, m pa santi. Epi, like, ou zanmi m tou, avan tou, ou sipoze wè byennèt mwen. Si w wè m al yon kote, m pa byen tèl kote, ah, Bedjine pa byen tèl kote. Lè w wè l la, li pa retwouve l. M pa pral envite l la, paske m gentan wè lè l la, li pa alèz. Donk, ki amizman m pral pran? Sa pa amitye, paske m sonje nou t ap pale, nou t ap fè, nou t ap debat sijè sa ki se zanmi w, moun ki zanmi w tout bon an. Donk se byennèt ou. Ya. W ap de, m di a non, m pa alèz la non. Ok, ou konnen, ah, ou sipoze konnen, ou sipoze aprann konn kiyès mwen di, ah, m konn Bedjine pa alèz la non. Depi l al la, wè l pa alèz, li chit rete nan yon ti kwen. Men, ou mèt wè m fòse l vini, li pa alèz. M pa bezwen fè sa. Ah, m konn Bedjine tèl bagay, Bedjine tèl. ou dwe aprann konnen m. Yeah. Donk, se kesyon li enpòtan, gen anpil bagay ladan, fòk nou, m panse sa li mande pou gen de nivo. E sa k fè m toujou fè kategorizasyon sa ki se des chrétiens, il y a des chrétiens intellectuels et des chrétiens médiocres, des chrétiens bornés. Rezon k fè m di l an reyalite, tèm li fò, li fò, li fò, se reyalite, se reyalite, m ap eksplike w li, m panse w ap konprann. Ya, e kretyen, n ap dakò ke gen de bagay ki, il y a des choses banales, ou wè kretyen, kòmsi yo di w Bondye pa dakò l. Ki egzanp m ta pran? Oh, bon, bon, gen egzanp. Gen egzanp. Gen, ou konnen nan peryòd n ap viv la, gen de kretyen, e si yon fi met pantalon. Ah, sa yo medyòk. Sa nan kategori moun medyòk la. Bon, met kamera sou. Sa nan kategori medyòk la, wi, ya, sa e medyòk. Talè a. Medyòk, medyokrite. E yo ramne anpil lòt moun, nan anpil lòt moun ki malerezman, ki se just des moutons suiveurs, k ap just swiv, zye fèmen, just ap swiv. Yo pa swiv kòmsi le ciel ni Dieu no swiv sa ki yon ti jan vle pale a. An nou di nan lo mouton yo gen youn ki pa timid, y ap swiv sa ki pa timid lan. Ou pa ka di m pantalon se peche. M pa abiye avèk yon pantalon gason sou mwen. And then, m pa abiye avèk yon pantalon endesan. Sa vle di m pa mete 100 fouk, m te ka di omwen. Dans la mesure que kò m atire moun, bon, menm si de nos jours gen tèlman de pervers, ou mèt te abiye desaman, yo just malad. La se pa fòt mwen si w malad. M pa responsab de maladi w. Kòman? De ki maladi w ap pale? Non, de ki maladi w ap pale? Gen de moun ki pèvè. Gen de moun ki pèvè. Ou abiye, ou abiye vrèman senp. M just pa abiye avèk yon sak fatra sou mwen. Men bon, m pa ka abiye avèk yon sak fatra sou mwen oubyen m abiye yon gwo bout dra ki pou pwouve w ke m se kretyèn. Ou vle di kòmsi akoz de abiman moun nan, Y ap vin di ke lè w kretyèn, abiman w pa dwe atire, pa fè moun peche. Kòman m fè w peche? M abiye yon rad desan, ou pa wè kò m, ou arive peche. Donk, kòman m te ka fè w pa peche la? Mete yon dra sou mwen, kouvri tèt mwen. Anben, menm jan tou, m pa konnen si nan travay ou an gen de mizilman, ou wè tout tèt yo kouvri, tout kò yo. Se pa relijyon m. Se prensip yo. Se te relijyon m, ou t ap wè mwen t ap abiye, m t ap vwale. Li pa relijyon m. Donk, m abiye, m mete yon pantalon sou mwen byen nòmal. Ou pa wè, ou pa wè po dèyè m, ou pa wè anyen, pantalon m sou mwen, li pa pantalon gason. Non, talè a lè m te di, il y a des chrétiens médiocres, des chrétiens intellectuels, m te wè w t ap gade m kòmsi, e kòmsi m son, m son moun, m son ekstraterès. M te wè w te plase tèm yo twòp. M nèk di pantalon, gentan di, oh God, oh man. Non, sa se yon kritik ke, sa yon kritik ke, w ap wè ke m jwenn, m jwenn kritik sa. M jwenn moun k al pale a manman m, paske manman m se evanjelis. Lè manman m fin preche, bagay sa wi, ap toujou gen, paske ou konnen depi w ap fè yon bagay ki bon, depi w devan ap fè l, ou menm se konn kòman ou pral reponn moun sa yo. Mezanmi, sista, ou te byen preche, bagay sa, sista, fòk ou pale a Bedjine wi. Pa ka ap mete pantalon sou li, manman m di, e vre, ban m di w, m prefere pitit mwen an met pantalon sou li, ke li met yon ti bout jip ra bouda l, tout kilòt li vizib. Ya. Yo, men mwen menm talè, men m poko, m poko, sa poko sot nan tèt mwen Rigo te ban mwen an. Imagine toi que si m te gen yon paran ki te fè, m te gen yon manman, se manman m ki te fè pati de kretyen medyòk lan, ou vin di l sa, li t ap vin sou mwen. Li t ap vin, Bedjine, ou enpeche m bagay, ou enpeche m preche levanjil, w ap koupe pawòl lan. Alòske, waw. Alò, se sa. Stop. E sa t fè, ou yo, men kesyon, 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 kesyon te poze m nan yon voyim la. Ki rive tout la, wi. Ki rive, oh, kesyon sa, fini kesyon la. Pou n ta nan inivèsite, nou ta pran de gran syantifik. Pral fè teyori. Fè teyori, rale Platon pou vin, oh, yo, men, kesyon anpil. Ya, gen kretyen medyòk. E y ap di w, oh, Bib lan di, fi pa dwe met rad gason. E se yon bagay ke e mal yo mal li Bib lan. Nan tan, nan tan ke yo te di fi pa ka met rad gason, kòman gason te konn abiye? Donk, ou pa menm bezwen al nan tan la menm. Ou pa menm bezwen al nan tan. E non sèlman nan tan bon tou, men lè w di m rad fi, rad gason. An, sa vle di, gen pantalon fi, gen pantalon gason. Tout moun wè, lè yon gason mete yon pantalon fi, tout moun wè. Zip lan pa menm. W ap wè zip lan, zip fi yon, swa, zip fi yo kout. E pa kout, gen youn ki adwat. Wi, gen, bon, adwat agoch la, kounya m wè chemiz yo. E chemiz yo. Yo nan tout bò kounya. Men, epi kò mete chemiz fanm sou, pa konnen non. Men m genlè mete paske m met chemiz, pafwa m wè konsa m ap boutonnen, pafwa m wè lòt bò a m ap boutonnen. Bon. E m wè l gason. E pa bliye la tou, pandan se tan m ap di w sa, mòd lon ti kras bagay la. Men li. Pafwa yo menm di w yo retire sèks yo nan vètman yo. Gason, wi. Ou konprann? E pa gad chemiz. Fò m verifye. Sa e gason tou mwen. Donk se sa. Gen moun ki di w e fi pa met rad gason, men rad gason an, ki èske sa vle di se pantalon an li ye? E lontan, tout moun te konn met wòb, tout moun, fi kòm gason met wòb. Ou konprann, sa pa t kategorize pou di gason te met yon wòb pou sa. Se menm te gon bagay ki te diferansye yo, ki te konn anba wòb la. Pou gason yo, m pa raple m kòman yo rele a. Fò m fè ti konfesyon ansanm avè w tou, wi. Fò m fè ti konfese paske lontan, lè m fèk konvèti, m se prèt. Lè m fèk konvèti, depi m wè yon fi w met poud nan figi w, pou mwen w pa ou poko kretyen non. Ou te zele, papa. Non, pa di sa non. Ou te zele, ou te konvèti. Pa mete chay la sou zele, e pa zèl la t fè sa. E mank de konesans mwen. E bòne m debòne. Fò m aksepte di bagay la jan l ye an. Non, son bagay ki tèlman kouran, sitou lè w fèk konvèti. Mwen menm, gras a Dye, m pa t konsa. Paske men m pa t konsa. E foute, e poul te, ou pa t ap janm konsa. M pa t konsa. Lè levanjil sa ap tonbe, e gason yo t kontan. E gason, Amèn. Mwen m sonje premye fwa ke m al nan yon kan, nan yon kan dete. Premye fwa ke m pral nan yon kan dete. Gwo kami, gwo bis vin dèyè nou. Tout fi yo, yo konn met pantalon byen pwòp yo. M kwaze avèk yo nan lari, pantalon yo sou yo byen plake. Yo rive legliz lan, yo pa ka mete. Men m di, oh, bagay la, li pa 100 fouk, m ka al lekòl avèk li, m ka rantre legliz avèk li. Mwen menm, e m deja konnen kote m prale a, li pa adekwat pou m mete jip. M pral monte, leve pye m, bon si m sot tonbe. Yeah, e pantalon tou se yon Pousyè, pousyè kote nou prale a. Yeah, pousyè, Kounye a, m se fi, pwoteksyon nan tout sans. Kòman, kote m prale a, li pa adekwat, sitou pou nou te mete jip. But, nou mete l, apre sa, l ap soufri. Epi, no, epi menm, avèk pantalon m sou mwen, sof mwen menm, pou kont mwen. Yo te konn toujou gen pwoblèm sa avèk mwen. Sof mwen nan legliz la. Ah, wè rive legliz la, tout moun konnen m. M sot nan kou, gen sèvis jèn nan, m p ap rate jèn mwen paske m gen pantalon sou mwen. E m pa pral lekòl avèk jip sou mwen. Sof si yo ta mete w deyò. Yo pa ka mete m deyò. Mete m deyò. M konn pawòl. Y ap mete moun ki pa konnen. Ou konprann? E pa tout moun nan ke yo fè fòt. Inyoran. Yo dirije inyoran. Non, non, e pa sa ou konnen. Ou konnen gen legliz la, si w ale a pantalon, y ap, gen pastè frè m k ap mete w deyò. Gen pastè k ap vini k ap mete w deyò. Ou konn sa? Ou konn wè yo sou rezo a. M pa di kiyès non. M pa di kiyès, men nou konn wè yo. Gen pastè frè m, mete entèl deyò. Mwen m di entèl, Pastè sa wè k ap fè sa, li konn kiyès pou l fè sa. Kiyès? Depi w legliz li an, w antò. Men menm, e pa vre. Mwen menm gen de, mwen menm m swiv sa byen. Ou wè sa y ap preche a, bagay la, se toujou, yo aplike l toujou. Dèfwa, e pa tout pastè, gen diferans. Men le pli souvan, wè, yo aplike l sou yon kategori. Oh, m pa tande sa m di w lan, gen pastè di depi e legliz yo ye, ou gentan anba tutèl lan, ou oblije obeyi avèk lwa legliz la. Y ap mete w deyò. Non, men jan w di m nan la Bedjine, ou ta pral goumen a moun yo nan legliz la. M ap di, le temple est pour qui? Le temple est pour qui, silvouplè? Dayè, ou bati tanp lan pou Bondye. Tanp lan pa, w ap mouri, l ap tou rete pou Bondye. Men yo menm ki konstwi l wi, frè m. Ou konstwi l pou la gloire de Dieu. Salomon, lè Salomon te konstwi tanp lan, li konstwi l pou Bondye, li pa gen aksè ladan. Men yo menm yo, yo menm frè m, eritaj yo, eritaj pitit yo. Men se yon bagay ki pa bon ditou. E, non, ki pa bon. E malerezman, gen anpil moun ki, ou konnen, depi w pa fòme tèt ou, e pa sof lè w al lekòl, sou ban lekòl pou di, ok, m fini lekòl mwen, m gen diplòm, m gen sesi, m fè mastè, m fè dok, oh no, e pa sof sa. Whatever kote w ye a, whatever nan sa ke w ap evolye a, li gen konesans ke gen de baz rekiz fòk ou pran. Li pa, m pa retire lavi kretyèn nan tou paske ou pa viv, ou pa fè viv kretyen tèlman anndan lakay ou. Ou pral rankontre de moun ki kretyen tou. Men, ou konnen, ban m di w, Bedjine, sa w ap di an li enpòtan, wi. E m pa ka kite w pase sou li san m pa di w sa. Ou konnen, anpil fwa, premyèman, Bib la di nan Lik gon kote Jezi Kris te viv pou l fè lèzòm, pou l fè Bondye plezi premyèman e l fè lèzòm plezi. Men malgre l t ap viv pou l fè lèzòm plezi, l pa t janm ka fè tout moun plezi, a tèl pwen ke yo arive touye l. Epi, se yon egzanp, ou p ap janm ka fè tout, ou p ap janm ka fè, tout moun p ap janm ka asepte avèk ou, tout moun p ap janm ka wè sa w fè bon. Se sa k fè se Bib lan wi Bedjine ki ki prensip nou dwe swiv lan tou dabò. Si w ap viv pou moun, jodi an ou fè met rad sa pou entèl plezi men demen on lòt ou deranje, on lòt ou mete. E sa fè m di w, lè w ap di w abiye pou w pa fè, pou w pa rann moun peche. Kòman? Se desamman. Se desamman pou m abiye. Ou pa ka di m abiye pou m pa fè moun peche. M ka mete on rad sou mwen, li kouvri tout atè. Moun nan peche. Paske mantal li ye. Moun nan gentan imajine m, si rad sa ta retire sou li la. Hey! Si m gade byen, jan rad sa gwo sou li la. Li sanble gen fòm wi. Mwen k fè l peche la. A o se rad mwen gonfle sou mwen. Jan w te di a, e detrake l detrake nan lespri l. Pèvè. Bon, Bedjine. Bedjine ap peye m la. Pèvè li ye. Non, m ap. Labib di m abiye desaman. M ap make sure ke m abiye desaman. Bedjine, ann tounen nan lis lan. Pa egzanp, ou anndan l la toujou wi. Lè m di ann tounen, m vle site yo la kounye a. Kòmsi nan, kòmsi bagay ki nou ka. Sa e te ki lis nou te ye la? Sa e pa t bòne a non? Non, nan bòne a m te ye wi. Moun ki m te ladan tou, m pran ti kal frap. Men lè m te, e pou lontan. Kounya la, ou t ap wè m la, m pa kretyèn pou ou la non. Men, m pa t ap ba w lanmen menm mwen. M pa t ap ba w lanmen. Donk, ti sè a met pantalon. Wi. Sè a pase poud. Figi sè a pa grese. Sa vle di, yo kretyen, vle di malpwòp, kretyen pa pwòp, oh. Makeup, makeup, gen lòt, ki lòt bagay ankò? Epi, Pantalon, makeup, oh, alonj, e grèf, gen chèn. Mezanmi, wè chèn mwen nan kou m. Ou kwè kretyen ou menm. Bondye, Bondye fè nou salut pèsonèl. Atansyon osi. Bat pou twonpèt la pa tounen wolan. Oh, oh, non, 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 non. M pa di twonpèt la, men pawòl sa tonbe dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Non. E la pou m montre w lan wi. Men gon bagay, gon bagay, gon bagay ke menm si ke m ap pale, m ap pale fò on ti jan bay verite a kote l ye a, menm si moun ka di ke mwen kontradiktwa. Gon bagay, mwen menm m toujou di m pa vrèman swiv relijyon. Paske m twouve ke la relijyon mete twòp dezinyon. M ka chwazi al nan yon tanp, mwen chwazi nòmalman li ankò mye lè w antoure de moun ki gen menm kwayans avèk ou, sa vle di ki kwè nan Bondye. Paske lè w pou kont ou, ou fò se vre, men lè w a de plizyè moun ki ede w pote epe a, nou pi pwisan toujou. Donk li ankò mye lè w antoure avèk moun ki nan menm kwayans avèk ou. Men mwen menm m pa kwè nan relijyon. Ya, ou di w ap pale la, w ap pale la. Ou gen lè pa nan kategori medyòk la non. Non, gras a Dye, mwen menm Bondye, Bondye fè yon travay lakay mwen, m di Bondye mèsi. Li travay, li retire w nan kategori medyòk la, li mete w nan medyòk la, li mete m nan tout. Depi lè w fèt, Bondye tou mete w nan kategori. Pran m epi li di, Bedjine, mwen k ap fòme w. Lòm p ap fòme w non. Mwen k ap fòme w epi Bondye fòme m. Sa se vre. Moun pa fòme m. Moun pa fòme w. Seryezman, m pa pran fòmasyon. Bondye fòme m. Li fòme m. Gon moun ki poze w kesyon la, Bedjine. Non, non, e pa, alò, pa ou, kòm men, kòm nou de nan plato, sou plato a la jodi an. Moun nan di, èske pastè gen legliz? Kisa w t ap reponn moun nan? Mwen, mwen kategorik nan sa. Pastè pa gen legliz. Pas, konn sa fè ke m di pastè pa gen legliz? Ban m yon vèsè t kore l wi. M gen youn nan tèt mwen, men ou di non an. M pa sonje vèsè. Je bâtirai mon église. Jezi Kris ki di sa. Vwala. Pastè pa gen legliz. Sa fè ke m di pastè pa gen legliz. Tout legliz gen bèje. Paske kanmenm fòk si pa gen yon tèt ap gen dezòd. Sa vle di fòk gen yon moun ki an tèt nòmalman aprè m kwè ke nan bib lan m kwè lè Bondye te chwazi chak tan Bondye fin chwazi yon pwofèt dèfwa yo konn moun kòmsi dèfwa pitit pwofèt la konn vin eritye men dèfwa tou si timoun nan pa dign tankou Eli si Bondye pa rele l tou w ap wè malgre ke li pwofèt li p ap chwazi epi l ap pral pran yon lòt ki pa menm gen lyen avèk ou ditou alòske ou te la lè tout fondman ou ka te menm met lajan w menm epi se pa menm pa menm gon e pitit ou ki sot nan ren w ki eritye yon lòt fanmi ke w pa t menm imajine menm Bondye chwazi yon grenn ladan ki pou vin bèje donk. Pastè pa gen legliz, men tout legliz gen yon bèje. Yon gadyen. Yon gadyen. Paske si pa gen, pral gen twòp dezòd. Tout moun pral chèf. Nou konnen lòm an swa, se yon bagay ki lakay nou. Nou tout pral chèf. Le ou la fason, fòk gen de lwa, de disiplin, fòk gen moun ki pou ede pou sa. Sa se yon bagay ke nou klè nan sa. Donk mwen menm, kòm repons mwen, non, pastè pa gen legliz. Tanp lan, li pou Bondye. Bondye. Tanp lan fèt pou Bondye, kreye pou Bondye. Donk, m pa konn si gon lòt. Non, donk, non, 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 se sa, se, e jan m te di w lan, Jezi Kris di, je bâtirai mon église. Adjektif posesif. Legliz lan se pou mwen. Les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Donk, se Jezi Kris ki bati l, se li k mouri pou li. Donk, jan n di an, lè w wè de pastè k ap met moun deyò legliz, li pa fè sans. Li pa fè sans ditou. E se kòmsi moun sa si w ta mete yo nan tèt on peyi tou, tou wè se de diktatè tou ki t ap la. Y ap egzile. Ou pa egzile. Deyò. Ou avè m, ou la. Ou pa avè m, ou mouri. Donk, se sa li ye. Ça ne se fait pas. E se yon bagay ke malerezman, kominote nou an gen ki arive pale sou li, men tèlman konnen. M pa p antre nan tout sijè, non. M pa p antre twò, twò, twò fon nan tout sijè, paske gen de bagay, yo di ret piti pou grandi, m poko fin grandi. Ya, m poko fin grandi. Gen bagay yo di fòk ou ret piti pou grandi, m poko fin grandi, m pa ka rantre kò m nan gwo sijè leta sa yo. Men, se yon bagay ke, nòmalman, kominote nou an swa, nou ta sipoze, like, aji. Gen de bagay k ap fèt, pa bliye ke n ap sèvi yon sèl Bondye. Se vre ke gen plizyè legliz, men n ap fè yon sèl travay. Nou pa ta sipoze gon ti, kòmsi yon sòt de divizyon nan yon sans pou di sa se legliz. No! M twouve ke si n ta twouve kòmsi gon bagay ki ta pase, menm si se pa legliz mwen, menm si se pa mwen k bèje nan, m ka gon mo di, m gon mo, m ka di yon mo. Paske defwa moun nan ka aji ou pa konnen, defwa se yon mank de, li ka pa konnen. Avan w kondane l, li ka pa konnen, menm si gen moun ki konnen just diktatè. Yeah. Men gen tou ki ka pa, ki pa konnen. Pa konnen non, Bedjou, ou pa ka di m pastè pa konnen. E pa tout legliz, malerezman pou nou. Epi ou pa ka di m ou rive nan yon nivo pastè. E malerezman pou nou, e pa tout legliz ki gen pastè ki fòme. Malerezman pou nou, e pa tout legliz ki gen pastè ki fòme. Sa yon lòt bagay ou antre ladan la. M pa antre nan bagay sa, m pa renmen sa avèk ou. E mwen t fè w di. Ou fè m ap pale. Oh, e pa mwen t di w sa. Oh, ben, oh, mwen t fè w pale. E ou fè m ap pale. Ou t anvi di afè w byen lontan. Bagay yo te nan kè w la ap bouri depi byen lontan. M ap kontwole bouch mwen. Non, donk se sa. Donk sa, ce sont des choses vraiment importantes. Imajine ka w, ou menm ki son, e pa bèje m ap di nan, ki se yon manm nan legliz ou, epi deja, ou pa dirijan k ap ouvè bib ou, ou p ap li bib ou, w ap tande senpleman, e w ap obeyi, ki pran anba men yon moun, ki p ap li bib li tou, men ki se bèje. Non, fò w bon predikatè, Medjine. Fò w bon kèk dimanch la. Mwen pastè ap jwe avè m toujou, mwen pa konprann non. Fò w bon kèk dimanch la pou Menm si m pa ta fè yon kout preche, genlè menm nan etid pou m ta fè, enposib. Donk, Vwala. Li On moun ki pa gen limyè, k ap fòme on moun ki pa gen limyè. Ou pale pawòl la, m di sa. Nou vin kòmsi avèg, avèg k ap kondwi avèg. M te voye yon mesaj konsa, wi. Ça ne se fait pas. M t ap di, s on fleo, s on malediksyon, lè w gen yon moun ki sou tèt ou ki limite, ki bòne. Depi l bòne a, l tou bòne w. Menm jan moun nan di w depi w met poud lan w peche an, depi l pastè w, lè yon moun met poud l ap tou di ou se peche. Tèt la malad, kò a pa ka. Ou met alonj moun nan tou di ou pa kretyen. Donk kounye a tout legliz lan se konsa nèt, se nan liy sa ou prale. Y ap swiv li. Ou pa ka vin kont fidèl la. Non, ou pa gen dwa ou menm ki vin, oh, ou se si, non, avan w poze, men avan, pandan l di sa, paske ou konnen gen de sèvitè, yo like, pastè se li menm ki wa. Pou pastè m se si, defwa m ap mande si yo pa menm rann fason ke y ap mete yon pastè sou pyedestal. Èske yo pa rann kont yo ke yo bay, yo fè, yo pa fè bon, kòmsi, èske yo pa rann kont yo defwa ke Labib di, Bondye di l p ap pataje lanmou l lan. Mwen gen respè pou yon moun. M renmen w. Nòmalman, Bondye di m renmen tout moun. M renmen pastè m. M gen respè pou li. Deja, li se bèje m, e tankou li se prezidan. Li se premye òm legliz la. E menm si li pa ta premye òm legliz la, m te sipoze toujou respekte l, paske li se ene m. E menm si li pa ene m, m dwe respekte les uns l'autre. Donk, alò wè ke li vin, li se ene m, li se pastè m, li sou tèt mwen. Wè sa wè? Sa vle di nan tout ka, tout kote ke m voye kò m, m sipoze ba l respè. La menm li menm, li vin gen trip Menm 4 fwa respè a menm. Yeah, exactement. M pa fò, e pa fòseman respè m gen pou li, pa fòseman di m dakò avèk tout sa l di. Non, m se yon moun apa. W ap Jane, ou pa vle pale la, epi tou w ap pale ba, w ap rale kò, w ap di w pa vle pale. W ap pale lò la. Tande. Ou di ou pa sipoze dakò avèk tout sa l di. No. Men pwoblèm nan, wi, nan ki gen legliz. E se yo, y ap kondane m pou sa. Oh God, ou pa menm kite m fin di pawòl lan. Yo kon, y ap kondane m pou sa, paske depi m pa dakò a pastè, wi, wi, depi m ta man di, ah, pastè, eh, ou di m yon bagay la, eh, eh, li pa fin ok, non. Hey, bon. Mezanmi, m te gentan, timoun de, bon, men kounye a gon ekspresyon timoun 2000 k ap, what, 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 what jenerasyon sa? Sou tan pa m, sou tan pa w, si w ap fè yon konparezon de jenès kretyèn nan tan sa avèk jenès kretyèn nan tan pa w la, sa w ap mete sou yon balans, kiyès ki pi peze? Wè, de bagay diferan. Nan tan pa, nan tan lontan, nou te gen yon jenès ki te yon pe akayik. Se sa yo rele ipokrizi an tou, wi, anndan legliz lan. E malerezman, lòske ou onèt avèk yo, wè mwen menm, lòske mwen m se moun ki m fè bon tan nan kad leadership. Ok, paske kòm kounye a mwen kite kote m te ye, m vin nan yon lòt peyi, se yon rekòmanse. Ok, men m fè dèzane, plis ke 10 an nan kad ap jere moun, e an administrasyon, tou sa. E wè lòske yon moun onèt avè m, menm si sa l di m nan fè m mal, e men pliske l di m ni, moun sa m respekte l. Olye pou l t ap griyen dan avèk ou epi l ap panse l. Epi le fè ke ou sou lè pwojektè, fòk ou ka aksepte lè kritik, fòk ou konnen ke ou sou pwojektè, gen de moun ki p ap dakò avèk ou, se pa paske moun nan gen rezon tou non, men gen de moun ki pa dakò avèk ou, se ke moun nan gen rezon tou. Donk fò w aprann analize. Epi pou mete lè fondman, lè baz rekiz, pou pwouve m ke sa fè ke ou gen rezon, sa fè mwen menm m pa gen rezon. E si toutfwa ou pa kapab, mwen menm m ap di w sa fè ke m wè ke ou pa gen rezon. Epi nou tou de pran limyè. Avèk respè. Avèk respè. Se sa pwoblèm nan ye wi. M t ap di w ke, wè moun ki fè silans lan, ki nan tout sa w di, menm opine l pa opine oubyen l pa menm eseye vin nan yon solisyon, li tou di paw la bon an, moun sa s on moun pou pè. Men malerezman legliz, e sa fè anpil fwa. Men gen de moun tou ki gen enkapasite de refleksyon. Yo dakò avèk yo paske yo pa konnen vre. Men, ok, ann di gen, men si gen bagay ki pase, moun sa pa ka pa reflechi. Kòman w fè pami m nan? Si w ap reflechi, si w pami m nan, M pral vin, m pral vin gen pwoblèm avèk moun sa, se dan la mezi ke ou pa t konprann, ou pa t di anyen, ou pa ka vin pale nan do m kounya. Paske ou yo te ba w aksè pou te pale. Ou pa t jwenn ankenn ide, ou pa t jwenn, ou te dakò avèk mwen, ou pa t ka fè ankenn refleksyon, ou te menm twouve ke sa m di an li bon. Donk, ou pa gen anyen pou di ankò. Enben se sa ipokrizi an ye, lòske sa l fè ki pa bon an, lòske ou di moun nan sa l fè ki pa bon an, moun nan gen pwoblèm avè w paske w di sa, men moun k ap voye l anlè devan l epi k ap pale l mal, oubyen k ap fè tout sa k depann de yo pou yo lage l atè an, moun sa yo gen pwoblèm. E m panse, e sa li gen anpil bagay. E li enpòtan lòske nou di gen des jeunes chrétiens médiocres et des jeunes chrétiens intellectuels oubyen ki avize. Mete bò, Ou konprann? Mwen w ap pèdi lis. Ou nan lis. Mwen w pa vle repete bòne a. Pase ladan. Ya, des chrétiens bornés. Mete w ladan, silvouplè. La, di kòm mwa, bòne, ah, bon, ou pa bòne ankò. Bòne kòman? Nan pral di kòm twa, men kòm ou di ou pa, ou pa bòne ankò. Il fut un temps. Il fut un temps. Amen. Ya, donk non, se sa yo rele evolisyon. Donk, sijè sa gen anpil ladan. M sonje gen yon moun, men misye pa kretyen, li souvan pale de andoktrinasyon, li souvan ap di yo andoktrine w. Lòske li itilize tèm sa, m fache. Poutèt kisa? Lò, le terme endoctriner, sa vle di ke moun nan enkline, enprime yon doktrin nan tèt ou. Vle di moun nan pa gen aksè yeah, a reflechi a bagay. Non, ou pa ka di m sa. Mwen, premyèman, Kris se yon bagay espirityèl, li mouri pou mwen, m kwè nan li e li te rele m, 1, m vin jwenn li. Dezyèmman, se vre gen moun ki ka toujou ap ede m konprann lapawòl, Epi blan, men m al menm si w wè li lekòl. parèt on ti jan, li tèlman gen anpil istwa ladan, w ap wè gen de istwa ki vin similè malgre pakou yo pa menm, w ap wè ke yo bay menm leson de moral, men dan diferan tip distwa. Menm leson de moral la, men diferan fason. Men tout gon sèl pawòl ke y ap pwone. Donk, w al lekòl. E se yon avantaj anpil, wi, pou nou nan jenerasyon sa. Lefè ke nou lontan tèlman te gen anpil moun ki te analfabè. Donk, ou pa t konn li. E sa, e moun ki konn li an, menm si te gen yon blag manman m te konn ap ban m. Yon moun k al legliz epi swa pandan moun nan ap li, men moun nan genlè pa konn li. M pa fin twò raple, manman m tèlman konn ban m istwa sa ase lontan. Moun nan genlè pa konn li, epi l ap li Bib pou moun. Epi Bib lan tèt anba l ap li. Bib lan tèt anba, wi, l ap li, ou menm menm ki pa konnen, ki pa konn li, pa konn si Bib la tèt, Bib lan tèt anba, l ap li, l ap chante, l ap li, l ap li Bib. Epi se malerezman pou li nan moman sa, gen yon bagay ke li konn abitye fè ase souvan, epi te gen yon lè menm gen youn ki konn li, ki remake ke Bib lan tèt anba, w ap fòme yon moun, w ap fòme yon gwoup moun epi ou ouvè yon liv tèt anba. Why? Kisa w ap aprann? Li montre moun nan kòmsi moun yo panse l ap li. Wi, ou menm ki pa konn li, ou pa rann kont ou si ou pa konn si Bib lan tèt anba, ou pa konn ekriti, ou pa, non, moun nan ap li e poutan l ap li yon Bib lan tèt anba nan men l l ap li. Sa w ap li? Donk se sa. E lè moun nan di m sa, lè moun nan di m sa, ou deranje m, e paske m gen kapasite pou m reflechi. Yeah, sa fè mal. Non sèlman sa tou, lontan, se anpil fwa se moun yo te konn ap li Bib pou moun. Yeah, anpil moun pa t konn li lontan. Ou pa t konn li lontan, men kounye a, tout moun, anpil nan nou konn li. Menm fi m pa kwè fi te gen aksè pou yo al lekòl nan lontan. Ya gen kèk sosyete, e pafwa, e mari yo pou ansenye yo Labib, tou sa. E dèfwa, yo tèlman konn mete lafanm ba, ou pa dign de konnen. Just, m al ansenye yo, non, just konnen la femme respecte l'homme. Yeah, respekte, se sa te fè n bon. E donk, men de nos jours, menm Bib lan di m sa, e sa fè depi w ap li, li sipoze ka konnen epi reflechi. Bib lan di, ne méprisez pas les prophéties, mais retenez ce qui est bon. Ok, e donk, si l di m pa meprize pwofesi, sa vle di tout pwofesi yo soti nan Bondye. Men l di, lè l di m retenez ce qui est bon, li vle di m kisa? Se vre pwofesi yo sot nan Bondye, men moun k ap bay pwofesi yo, se lèzòm yo ye. Yo chanje. E pa sèlman chanje, non, pandan y ap bay sa k sot nan Bondye, y ap met ti pa yo. Paske bagay la konn san sans, konprann? Y ap met ti bè ladan, ou konprann? Bagay la san sans. Gen de pwofesi Bondye just ba ou li san sans, ou konprann? Si Bondye just montre w yon dlo k ap anvayi, hein? Bondye pa montre m ki kote dlo ap anvayi. Fò m ka di, Bondye montre m dlo a. Men jan m te wè sa la, m te sou yon montay, jan m gade anba, m wè se nan Petyonvil dlo a prale. Yeah, Ou menm, men moun, poutan Bondye pa montre w ki kote non. Se la, donk, e bon, wè la, n pa menm rantre nan manman koze a la. Nenpòt lòt dimanch n ap genyen sou plato yo, ou konprann, nenpòt lè w la, n ap kontinye l, e oubyen nenpòt envite n genyen an. N pa menm rantre sou le plan spirituel ki responsabilite jenès kretyèn nan nan sosyete an, le plan social, intellectuel, politik, scientifique. Ou mande m yon ti antre. Dezole. Ou mande m yon ti antre. It's better to keep it for next. Dezole. Yeah. Men tèlman kòmsi, wo, li va, gen lè kòmsi, fò n pa ta pran egzanp, paske si wè n ap, depi n ap antre la, nou just gentan jwenn twòp des exemples d'être, wou. Et il faut avoir des exemples pou si n ap eksplike. E kòmsi n ale, nou kite sijè a. Non, nou pa kite l, nou jis pran egzanp. Pa bliye yon sijè. Sa yo rele sa, m panse se kontni. Yeah, se de kontni. Donk, ou konprann? Donk, si w pale de yon bagay, gen des exemples ou ka pran, de bagay ou viv. E, donk, yon sijè pa vle di kòmsi li pa yon bagay ki pa gen anndan ladan. Epi nou pa vin a yon sijè senp tou. Donk, jenès, se deja anpil bagay. Epi ou presize ankò, vle di, kote nou pral gen pou n di nou menm antanke jèn kretyen, nou gen men nou pou n, ah, non, nou gen, nou gen pa nou pou n fè, nou pa ekskli de sosyete a. Nou, n ap viv la. Gen, kòm, bon, le tan nou fè defo, malerezman, men, gon bagay kòmsi pou yon senp ti bagay ki jan san rapò avèk sijè nou an. Like, gen yon pati bagay ke nou ti jan, pa, kòm gras a Dye, mwen remake ke Mwen, m ap toujou di sa, m fyè de jenerasyon m nan. Mwen fyè. Jenerasyon 2000 lan. Mwen fyè, mwen fyè, mwen fyè de li. Malgre mwen gen anpil moun k ap kritike l, konn sa fè k ap kritike l, paske yo wè gon diferans, gon bagay kòmsi yo pa t fè ki fèt. M pa di l pafè, pa gen anyen ki pa gen moun ki pafè. Men lè w wè moun ap, m fyè, kòm n ap pale de jenès kretyèn, mwen fyè de anpil, anpil jèn kretyèn nan jenerasyon m nan. Paske mwen kwaze anpil, yo pa pafè. Yo gen defo yo, yo gen ti tonbe leve yo. Paske lavi kretyèn pa t janm fèt an liy dwat. Moun, si on moun te aprann nou ke vi kretyèn nan se ale de pèfeksyon an pèfeksyon, ah, ou mèt di moun sa, ok, mèsi bokou, ou mèt remèt moun sa grenn Bib li an ke li te ba ou an. Lavi kretyèn pa ale de pèfeksyon an pèfeksyon. Non, lavi kretyèn ale de chit an chit. A la sof diferans se ke chak chit, ou leve, ou just pa ret atè. Men vi kretyèn nan, ok? Bedjine, ou pa pale de chit an chit, ou leve la. Ou kwè sa w di an la, pastè dakò la, gen pastè k ap dakò la avè w la? Se sa ki vi kretyèn nan. Vi kretyèn nan pa reyisit an reyisit. M pa pral di yon moun vini kretyèn epi tout bagay ap dous pou ou. Men bay moun ki sou chè w ap ban m la epi kou desann chè a ou yon moun tonbe la ou gen pwoblèm avè l la wi. Se Bay predikatè ap di wi lè w tonbe Bondye ap leve w, menm sa w fè a la gras de Dieu ka. Sa se la ou, sa se ipokrizi an. Paske w ap, poukisa ta gen mo gras si pa t gen yon bagay ki te disgrasye? A kwa bon t ap gen gras? Se paske te gen yon bagay ki te disgrasye ki fè yo di w lagras ka vin rann. Si pa t gen mal, pa ta gen byen, si pa t gen byen, pa ta gen mal. Bon ti bagay filozofi non, la, li pi fasil pou li pi fasil pou tout moun, pou tout moun konprann sa. Donk, se yon reyalite ke anpil moun pa rantre ladan, wi. Kan ou pa sou chè la, men ou sou plato an la, ou gen dwa ap di l, tande. Èske se pa paske ou la sou plato an, oubyen ou sou chè an, oubyen genlè paske m pa pastè. Paske sa w di an, se 100% verite. Bon, menm di 200% verite. Men, anpil moun, yo jis kwè l, yo jis di l. Men lòske yo wè moun nan tonbe, lò yo wè moun nan fè erè lan, yo la. Ebyen, e la pral, e la pral gen travay, e la pral gen travay. Men sa fè ke m ap pale de jenerasyon pa m nan, jenerasyon pa w la, jenerasyon pa w la pa konsa. Non. Ap gen, ap gen, men m ap pale de jenerasyon pa m nan. E se yon bagay, m pa di tout, tout ka gen esepsyon, e gen travay ki pou fèt toujou, paske li pa, ou p ap just rete de jou demen pou ou just chanje konsa. Mwen menm gen travay m pou fè e lakay mwen, pou m, kòmsi, li tèlman difisil an swa pou yon moun fè yon bagay pou pa menm mete yon jijman. Li difisil pou pa menm mete yon jijman. Ou pa rayi moun nan non, ou pa gen pwoblèm avèk li, ou ka menm salye l. Men li difisil pou pa mete yon jijman kanmenm. Nou pa bezwen fè ipokrizi sa. Nou ka pa menm pa fè yon jijman tankou yon lòt ki pral arive mete moun nan pi pwofon. Men, menm yon, m pa t panse sa. Non, men ou ka toujou pa t panse sa. Men se yon jijman li ye. Non, jis ou jis pa panse sa. Nan gon bagay ki vin aprè. Nan gon bagay ki, nan p ap di si pa gon panse. Ou pa di panse a, men li nan tèt ou. Ou pa byen la, ou vin arive fè yon bagay ki pa bon. M ka di la se yon peche. Men e pa paske m pa fè l de viv vwa lò m pa wè l ke Bondye pa wè l. Ou wè si m ta di w ke lavi kretyèn se de pèfeksyon an pèfeksyon, sa se manti m ap ba w paske m peche chak jou. M fè de refleksyon ki bad chak jou. Donk, e sa fè ke yo di la grâce de Dieu. E pa yon ti refleksyon nan peche, nan refleksyon nan manti. Yo jis di ok, peche, men se pa vre. Pou peche gen, y ap di w fònikasyon, y ap di w bagay. Se yon bagay kòmsi ki antre nan tèt nou anpil, ki difisil, ki poko ka fin retire. Se fason ke yo mete ti peche, gwo peche, like, no! E te platfòm, oh Bondye, gade platfòm ou bay. Non, pa gen kesyon de ti peche, de gwo peche. Yo konn fè ke kesyon peche, fònikasyon toujou pi frape lajenès, paske yo twouve gen anpil jèn ki avan le maryaj, e sa ki pi flagran, se relasyon seksyèl avan le maryaj, se sa ki pi gwo peche pou nou, ki kretyen. Like, no! Li menm jan avèk lè w bay manti an, li menm jan avèk lè w tiye moun nan, pa fòseman a zam, avèk lang ou, li gen menm pwa a. Sa vle di menm jan ke lè w bay yon manti ou twouve ke Bondye ka padone w lan, menm jan ke si m tonbe nan fònikasyon Bondye ka padone m tou. Menm jan ou san, menm jan ke ou twouve a, se yon pawòl ou di, ok, li fasil pou Bondye padone m. Li fasil tou pou Bondye ta padone m tou si m ta fè fònikasyon. Yo gen menm pwa. Se fason, vwala, yo gen menm pwa. Kounye a se jan w pral mande padon an. Ou gen nanm nan, ou fè kategori. Men m konnen peche ke Bondye la ki kondane w nèt la, se lè ou blasfeme. Sa se lè w blasfèm. Sa se yon bagay. Sa se lè w. Sa ankò se lòske ou pa rekonèt Bondye. Bon, imedyatman ou pa rekonèt Bondye, but pou kiyès ou ye? Ou deja konnen sa pa gen ale. Sa se yon bon sans. Ou blasfeme le nom de Dieu, sa yon bon sans. Pa gen kesyon pou di, bon, non, sa se yon bon sans. E malgre sa, ou konnen nan lanmou Bondye, sakrifis li. Non, depi ou rekonèt. Paske Bib la di si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Malgre Bondye fin di ke blasfèm nan, li mete l nan kategori kwa wouj, wi, li ba w pòt de sòti. Èske w wè lanmou an? Peche pa blasfemasyon an, se yon peche kòmsi moun nan pa rekonèt, wi. Kòmsi moun nan, kòmsi inyore, kòmsi yon bagay kèlkonk ke Jezi Kris mande. E sa, wi, pou mwen, paske blasfèm nan, paske Bib la di menm pasaj sa ki di depi w sof peche blasfèm nan, se pa jis yon bagay kòmsi literal pou di, oke, depi w pale de Bondye mal, oke, yon fwa ou pap janm jwenn padon, e pa sa. Se, li, pa bliye menm Bib la di tou, nenpòt peche li ye an, nan yon lòt vèsè. Se sa k fè anpil fwa yo di Bib la kontradiktwa. Li pa kontradiktwa, se ke lè w ap li l, lè w pa li bout. W ap li yon vèsè, li tout. Paske pou fin, ou kòmanse li yon vèsè, yon chapit, m ka di w, ann pran egzanp Matye premye, li gen 9 vèsè, epi God just vini di, jodi a ban m li Matye premye, vèsè 1 a 4. W ap konfonn, paske vèsè 1 a 4 la, pou kont li, li bay yon mesaj. Lè w ajoute 5 lan, li bay yon diferan mesaj. Donk, se pral depann de sa ke. E pafwa se yon lòt, menm yon lòt chapit ki ka pral fè w konprann li. Bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Bagay yo anpil. So you guys, E li bèl. Jodi an, yeah, donk jodi an nou t ap pale de la responsabilité de la jeunesse chrétienne dans une société. Li te sou fòm kesyon ki se, quelle est la responsabilité de la jeunesse chrétienne dans une société? Donk nou wè anpil bagay. Okontrè, nou poko antre nan fon koze an. Ou konprann tèlman gen bagay la. Nou gentan manyen anpil bagay, ok. Donk pou rezime, nou te pale de, nou te pran premye Timote chapitre 4 vèsè 12 ki di que personne ne méprise ta jeunesse, sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en charité, en foi et en pureté. Ok, nou te bay kontèks biblik ke apot Pòl te itilize vèsè sa a avèk Timote ki se te pwoteje li dans la foi, e nou te eksplike li. Nou te vini avèk yon sitasyon ki se La jeunesse regarde fixement l'avenir avec son œil d'aigle, y trace un large plan, y jette une pierre fondamentale, et tout ce que peut faire notre existence entière, c'est d'approcher de ce dernier dessein. Cela veut dire quoi? Sa vle di ke lè w se jèn, ou gen posibilite pou w wè e pou w wè lwen. Ok, epi tou pou trase yon plan, yon pwojè, paske jan Bedji te di, Bedjine te di l okòmansman, e lè w se jèn, ou dwe genyen pasyans, paske sa w ap ka fè pandan w jèn nan, lè w gen 45 an, w ap tèlman gen timoun k ap kriye nan tèt ou, w ap tèlman gen madanm k ap rele w, k ap ba w pwoblèm, ou p ap gen menm pasyans pou w al aprann sa w te dwe aprann pandan w te jèn nan, pou devlope dè estrateji, menm jan lè w te jèn nan, paske ou pa jèn ankò, ou rantre nan laj adilt. Donk se pandan w jèn pou w gen vizyon epi pou w trase dè pwojè, dè plan pou w kapab akonpli yo. E nou te gen pou n rantre pou nou wè responsabilite jenès an kretyèn nan sur le plan spirituel, nou pa gen tan wè l, le plan social, intellectuel, politique, scientifique, etc. Nou pa gen tan wè sa yo. Men nan pwochen live yo, si Bondye prete nou lavi, n ap gen pou nou wè enpak jenès kretyèn nan nan sosyete an. Like, we are the youth of God. Donk se nou menm ki posede l'esprit de Christ. Car si nous possédons l'esprit de Christ, nous possédons l'esprit de la vérité, l'esprit de l'intelligence, l'esprit de la sagesse en nous. Donk cela veut dire que nou ka akonpli de grandes choses. E pa sèlman Mark Zuckerberg ki ta sipoze ap envante Facebook. Nou ta sipoze envante l tou. Men youn nan pwoblèm ki genyen, Bedjine, se paske anpil fwa, lòske w ap ranpli di Sentespri, w ap pale an lang. Mwen, m ka ba w egzanp lan. Ou konprann? Ou santi w pa ta aprann, ou pa ta al chita devan moun. Yo, men sijè a bèl. Lè ou santi w konplè, ou pa wè wout pou al nan inivèsite, alòske ta sipoze genyen ekilib la. Atansyon, chak bagay, Bondye, wè, m kwè ke yo t ap eseye pyeje Jezi. Jwif yo te poze yon kesyon konsa, wi. Te di Jezi, donk, jan w ap pale la, nou pa ta sipoze peye Seza. Jezi di konsa, li repete. Ce qui est donné à César, ce qui est à César, et à Dieu, ce qui est à Dieu. Donk, Bondye pa t janm enkli ke pou pa al lekòl, pou pa met konesans nan tèt ou, sou pretèks ke m se kretyen, m ap ranpli, m ka chase demon. No. Pandan w ka chase demon an, konesans ou fòk li la tou, paske fòk ou viv, w ap viv de sa k nan men w. Bondye ap beni w atravè sa k nan men w. Ouvrier mérite son salaire. Ok? Men Bedjine, lè w wè y ap chase demon konsa epi tou, yo tou vin pran l kòm yon pwofesyon la tou. Se pa yon pwofesyon. Men, e se pwoblèm nan wi. Se ke, oh, pwofesè sa pa fè sa, ou fè m rete. Yo, guys, man, it was wonderful. Donk, nou pa ka rete ankò lè a rive. Antouka, m ap di l kanmenm, menm si ka gen moun ki pa dakò, but la vérité blesse, mais c'est la vérité. Pastè pa yon pwofesyon, but pa bliye ke le fait que li rete o sèvis tanp lan, l ap nouri de sa ki ap vini de tanp lan. So you guys, se te yon plezi, sijè an bèl, nou pa santi n ta kanpe jodi an, men we must go, we must leave, nou sipoze klotire. Donk, gen yon tan pou n kòmanse, yon tan pou n fini. Sa k rele lòd e disiplin. Yeah. Donk, sijè a poko fini, quelle est la responsabilité chrétienne au sein de la société? Pa bliye, se yon emisyon kretyen, ok, nou se de kretyen ki la, non sèlman pou n pale de bagay levanjil, bagay syèl, men pou n pale de bagay k ap itil jèn nan nan sosyete an, entèlektyèlman, tout tan. Epi tou sa. Paske nou sou tè a, nou poko monte anlè a, donk nou sipoze kontribye de anviwònman nou tou. Egzakteman. Epi tou nou, pa le fè ke nou se de jèn kretyen, sa pa vle di tou nou p ap envite de moun tou ki pa kretyen sou plato a. Gen anpil sijè ke nou sipoze fòme tèt nou, ebyen fòk nou fòme, donk. Nou pral dèyè moun ki ka ban nou bon bagay la, verite a. Yeah, exactly, guys. Se te yon plezi pou n te avèk ou. Pa bliye se te Ekadosh Podcast. An anglè nou di Ekadosh. Donk, se yon emisyon espirityèl. Nou te kontan pou n ansanm avèk ou. Si w te anba live lan, ou potko abòne, silvouplè, fè sa pou nou. Abòne avèk paj lan. E ou ka toujou pataje emisyon sa lòske nou fini. Ok, avèk zanmi ou, pataje l sou paj ou. E envite lòt zanmi. Chak dimanch n ap avèk ou an pou moman sa, men nan jou k ap vini yo, mwa k ap vini yo, n ap gen posibilite swa ou jwenn nou 2 fwa pa semèn oubyen 3 fwa pa semèn. Paske fòk nou pale pawòl Bondye an, fòk nou ede nan fason pa nou. Ok, nou renmen w, n ap kite Bedji pou ba w yon dènyè salitasyon pou nou kapab klotire. Merci. On pede gate non Bedjine. Bedji, Bedjine. Ok, m ap salye chak grenn moun ki te anba live la, chak grenn moun ki t ap sipòte m, Christopher, Ketlen, epi lòt moun yo. Yeah, gen non la, m pa konn ki non li ye, men. Bon, mwen vrèman, vrèman kontan de moman sa, ke vrèman ke pa t planifye l konsa. Nou di mèsi a Bondye, tout sa k fèt konn pou ki rezon, tout sa ki di konn pou ki rezon. Gen de bagay ki di vrèman, nou wè ke n ap di Bondye mèsi pou sa. Bondye ap aprann nou, n ap fòme nou, n ap rete piti toujou, paske nou gen bagay pou n aprann toujou, e n ap rete anba zèl Bondye. Nou di Bondye mèsi, e mèsi a prezans nou. N ap wè yon pwochèn fwa. Bye bye. À la prochaine. À la prochaine. Guys. Thank you. Bye, guys. It was a pleasure. Bon, oh, bon, bye, bye, bye. Yo potko wè l. Bye bye.